lele woy. Oh, imamo, lele woy. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Echo Jounal avèk Angèle Michel. Jodi a, mwen pral pale nou de koupye ke yo rele koupye. Poukisa koupye bon e kisa nou ka fè avèk koupye? Èske sèlman nou manje l vag konsa epi se fini? Ban m di w frè, koupye ou wè k toujou leve nan raje, li leve tout kote, nan tout ti kwen. Gen moun ki di se nan twalèt koupye leve menm. Ebyen koupye sa, li bon anpil. Li gen vitamin B, C, E epi li gen beta karotèn ladan l. Li gen anpil minero, sa vle di ou jwenn kalsyòm ladan l, ou jwenn potasyòm, ou jwenn manyezyòm, ou jwenn fè ladan l. Koupye an bon pou newòn yo. Li bon tou pou tisi nève yo. Sa vle di wè koupye, enpòtans ou pa t konnen, ou kòmanse konnen l. Koupye bon tou pou kansè, li prevni kansè, li prevni tou maladi ilsè. Sa vle di se youn nan plant ki goumen anpil kont maladi ilsè la. Ilsè lestomak la, anpil ti jèn kounye a soufri maladi ilsè lestomak, koupye ap ede w. Li ede w tou lè fè bakteri, lè w gen anpil viris, anpil bakteri nan kò w, ou kapab fè ti legim ou avèk koupye, ou mete l nan ti soup ou, l ap ede w. Koupye se pa sèlman nan manje ou ka manje l. Yo manje koupye an kri, yo manje l kwit, yo ka seche l tou. L ap ede w anpil. Ou menm ki asmatik, ou menm ki gen dyabèt, sa vle di moun ki soufri maladi sik yo. L ap ede w sitou lè yo fè dyabèt tip 2 an, koupye ap ede w. Lè yo anemi, moun ki anemi yo, lè yo fini manje koupye a, kisa yo toujou gen? Yo toujou gen dòmi, yo toujou anvi dòmi. Ebyen, paske li se yon fèy ki bon anpil. Li bon tou pou moun ki fè tansyon wo. Ou menm ki gen tansyon wo, ou ka toujou manje koupye a. Pa inyore l, li pran anpil tan vre pou triye l, pou retire ti bouton yo ladan l, men li bon, ou ka fè te avè l tou, l ap ede w. Li bon tou pou moun ki anfle, lè po moun nan anfle, ou ka toujou pran koupye a. Lè ou menm ou blese, li bon tou pou moun ki gen maladi enfeksyon ki bay gwo dyare, ou kapab itilize koupye a. Li se yon antioksidan. Li gen anpil pwoteyin. Li gen omega 3, li gen omega 6. Koupye ede w bese to kolestewòl ou an. Moun ki gen kolestewòl, koupye bon lè w manje l. Koupye ede w lè w gen pwoblèm memwa. Li ede w tou nouri sèvo w. Sa m te di an, li ede tisi nève w. Sa vle di li ede w nouri sèvo w. Li se yon idrate, li ede w idrate, li ede w adousi. Li bon pou moun ki anfle, sa m te gentan di nou deja. Moun ki gen timoun ki pral lekòl ki pa ka aprann yo, ba yo manje koupye. Menm nan yon ti soup w ap fè, yon ti soup pen, ou ka ba yo koupye a, l ap ede l. Koupye an, li ede w prevni maladi kadyovaskilè yo. Se youn nan bagay lè w gen maladi kè, li kapab ede w avèk sistèm vaskilè lan. Li pwoteje kè a. Lè w konsidere legim sa, ebyen se pa sèlman ou menm l ap ede. Ebyen se youn nan legim ki gen plis omega 3 nan mond lan. Li gen anpil pwoteyin ladan l. Lè ou moulen fèy sa, ki rele fèy koupye sa madanm, li kalme moun ki gen jensivit, li gen gòj fè mal, li ede moun sa yo. Sitou kounye a gen maladi gòj fè mal sa, anpil timoun ap fè maladi gòj fè mal sa, tanpri fèy yo pa inyore yo lè nou gen maladi yo, ede timoun yo epi nou menm ki granmoun nan nou ka toujou pran yo. Ou menm tou, ki gen pwoblèm w ap anfle, timoun nan ap anfle nan men w, ba li koupye. Li soulaje timoun ki gen kostipasyon. Ou mèt se granmoun ou kostipe, pran koupye. Lè san ou pa koagile, paske koupye an se youn nan bagay ki ede san w koagile, pou san w sikile nòmal. Nan zye. Zye, yon moun ki toujou gen zye w k ap grate w. Zye w ap anfle. Ebyen, pwoblèm ki konn vini an, moun nan konn gen konjiktivit. Maladi sa rele konjonktivit. Konjonktivit. Ebyen, konjonktivit lan, koupye an se youn nan bagay k ap ede w. Kisa w fè? Ou fè ji avèk koupye. Ou ka blende l. Lè ou fin blende l, ou pran ji sa, ou mete yon ti gout. Se pa tout non pou w vide souple. Ou pran ti gout la, ou vide l, l ap netwaye zye an. Epi popyè a ki te anfle a, l ap dezanfle l pou ou paske li se yon anti-enflamatwa. Epi tou, yon moun ki fè emoyid. Ou menm ki fè emoyid, ou kapab pran koupye an. Poud la, m te di ou kapab itilize l an poud. Sa w te mete seche an, koupye w te mete seche an, ou te pile l lan. Ou pran poud sa, ou mete l nan sitwon, ou fè yon ti ji sitwon, ou mete l, ou kapab bwè l, l ap ede w avèk emoyid la. Ou menm ki toujou ap swiv nou, pataje l avèk zanmi, fanmi. Epi m ap di w, ou menm ki konnen yon bagay koupye bon pou li, ou ka ekri l nan yon kòmantè, ou fè nou konnen. Paske nou pa fin konnen, nou se ti jèn, n ap avanse. Ou menm, ou ka pataje ide avèk nou. M ap di pataje videyo sa sou YouTube, Twitter, Facebook. Epi pataje l avèk vwazen, vwazin, fanmi, moun ki lòt bò, moun ki ann Ayiti. Epi tou, li ap bon pou ou tou, ou menm ou ka vin bliye poukisa nou te di yon fèy bon, epi menm vwazen an ou ka malad, epi li prese pou li, li vin sonje w, men poukisa l bon, ebyen pa fè egoyis avè l, pataje l. Ou ka rele m nan 36 23 44 04 40 90 57 87. Se te zanmi w Angeline Michel ki la k ap travay nan Echo Jounal pou prezante w Konesans Plis ki pale de fèy. Epi m ap di w konsa, n ap travay pou Echo Jounal toujou avè w. Sa se enèji k ap gaspiye.